anpil. Atis mobil wi, mezanmi. E mwen wi. Gade, de tèt fanm pa konn kontre men de kretyen vivan konn rankontre wi. Wi sak pase menm. Janm ta vi wè pitit lè map wè w sou youtube la map gade map wè bèl bagay wap fè. Bon ou konnen nou la, nou la pou nou met plezi pou moun yo, èske ou konprann pou nou fè kè pèp la kontan. Èske se ou menm tout bon vre? Ou menm tout bon vre? Se mwen, se mobil la sa. M pa kwè, m pa kwè ou menm koulè konn ap jwe ap fè. Se mwen menm ki la kap met lajwa nan kè nou, se mwen. Waw fò nou ta kwaze. Bon ou konn. Ebyen oh Bondye pa gen anyen li pa fè nou sil fè nou kwaze jodi an. Bon ou konn bagay yo, nou rankontre. M te toujou panse yon jou depi e lòm nou ye fòk nou ta kwaze kanmenm men m pa panse e nan moman sa nou tap ka kwaze. Bon m kontan sa, m kontan sa men nap toujou mete plezi pou nou. Bon nou renmen sa, nou renmen sa lè w ap fè bagay ou fè yo byen, sa pou nou fè kè nou kontan. Ou konnen, ou konprann, sa e don an Bondye ban nou, sa e don pa nou pou nou met plezi pou pèp la. Nou kontan. Pa pye nou atis la, kote pye nou? Bon monchè, mwen men kay nou. Mwen kay nou la, e lakay, devan lakay la nou ye la, ou wè pwonmennen nou pwonmennen n ap pran ti van la. Èske w konprann? Èske w pa ta renmen, kòm se fanatik mwen w ye, ou toujou ap gade m, èske w pa ta renmen m al moutre w lakay la, w al lakay la? Wi, se tout yon plezi, si m ta konn kay w m t ap santi m alèz. Ebyen, ann ale, ann ale, m al moutre w lakay la. Pa gen pwoblèm non. Ann ale, m al moutre w lakay la. Ya, pa gen pwoblèm. Wi, ou konnen nou la, se sèl sa nou ye la menm, se met plezi, fè kè moun kontan. Ya. Èske w konprann? Fanatik yo renmen sa. Wi, yo renmen sa, lè w met plezi. Pase non. Kay pou ou. Chita, chita. E kay la. Chita anlè, chita anlè. Non, m chita anlè. Chita anlè. Non, m chita sou chèz. Bon chèz la. Ebyen, apre sa kòman w ye menm? Anfòm, atis. Ou vin kay atis lan, atis pa nou. Konprann nou la pou nou bay plezi. Sa e sa nou okipe, fè kè tout fanatik nou yo kontan. Wi. E yon sèl bagay nou, nou kontan. Dèske ou pa t refize demann nou, nou te envite w lakay nou, ou vini. Monchè, sa fè nou plezi anpil. Tande. Wi, ou pa ap manyen m atis la. Non, se pa manyen sa, pa manyen sa. Alèz kò w, pa gen pwoblèm. Non, pa gen bagay sa, menm si m vin lakay ou. Se kay atis ou ye. Se kay atis ou ye. Ou mèt mete w alèz. Èske w konprann? San pwoblèm. San pwoblèm ditou, ditou, ditou. Avèk atis ou pa gen. Ou pa nan bezwen nan bagay manyen. Non, sa pa anyen. Sa pa anyen. Fon ti manyen w, sa pa anyen. Se atis pa w. Se pa sa? Si m manyen w, ou bèl moun anpil wi. Anben atis rete non. Si m vin lakay ou, èske w bezwen pou w ap pede manyen m konsa? Sa pa anyen. Sa pa anyen. Kisa yon moun fon ti manyen w? E se pa atis pa w ki met lajwa nan kè w. Wi, menm si atis mwen, se vre, menm lè m vin lakay ou, sa pa di pou otan pou pede ap manyen m. Non, sa pa anyen. Paske se yon bèl moun ou ye. Non, atis, m pa dakò bagay Se yon bèl moun ou ye, si m manyen w, sa pa anyen. Èske w konprann? E menm si m ta di w pou w fon ti bo pou nou tou, mwen wè sa se pa yon pwoblèm. Se atis pa w. Kòman sa? Atis pa w la. Ou konprann se wè. Wap rete w gade atis la. An di. An atis la rete non. Ki bagay sa ap fè la konsa la? Ou mèt trankil, cool non. Cool ou, mete w alèz. Ou tande? Ou mèt mete w alèz. Kay la e kay pa w. Si w bezwen kòb wap jwenn. Tout sa w vle wap jwenn. Paske depi w gentan rive lakay atis la, ou pa gen pwoblèm. Èske w konprann? Ou pa vle anyen menm. Ou pa bezwen bagay pou bwè. M pa bezwen anyen atis. Sa k fè sa? Kèt mesye. Manmi pa fè anyen non men vyann ki la a bagay poko fin pran gou avèm la menn. Pati depi dat sa mwen poko janm peyel fè anyen. Chèche yon ti pen manje menn. M pa wè rezon atis la pou w oblije ap manyen m pliske m fè w kredi m vin lakay ou. Atis la atis pa w li ye cheri. Atis pa w, ou pa gen pwoblèm menm. Non, atis pa m. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mete w alèz. Mete w alèz. Men pa pou otan si m fè atis la kredi m vin lakay li atis la bezwen. Non, pa bezwen deranje w. Atis la atis pa w li ye wi. Atis pa w, ou pa bezwen deranje w. Bon, okontrè nou pa gen moun la. Nou pa gen vwazinay. Se ti bagay n ap fè an solo, an solo. Non, e pa konsa atis la. An solo, e pa konsa li ye. Bèl madam. Mwen menm, menm lè mwen renmen wè lè w ap jwe yon seri de bagay nan tele, lè m wè w sou YouTube m kontan. Ah, bèl madam, mete w alèz, mete w alèz. Ou mèt mete w alèz wi. Ou mèt mete w alèz. Bon, mwen wè w nan bagay ap manyen m bagay. Se pa anyen lakay ou ye. Kay pou ou, depi ou te gentan rive kay atis la, ou ka fè sa w vle. Kouche, si w vle benyen, tout sa w bezwen, atis la ap ba ou. Ou bezwen kòb, An atis la! Anben, mwen lakay mwen, mwen pou pa gen dwa pou m te vin lakay. Vin non, vin non, vin non. Mesye. Gad mesye. Li pa al fè moun pou mwen. Waww. Sa w gen la manman w parèt byen move la konsa? Se pa atis la m sot kraze deyò a la. Atis ou wè ki atis wi atis atis mobil. Ah wè manman. M kwaze avè l deyò a. Kibò? Ou kwaze atis la? Wi, m kwaze atis la, kounye a pandan m kwaze avè l devan lakay li. Mobil, mobil ki toujou ap bay plezi sou tout, sou YouTube la, Facebook. Wi, wi, wi. Ou kwaze avè l? Wi, m kwaze avè l. Oh shit! M kwaze avè li, epi pandan m kwaze avè l, epi nan pale, kounye a la men, e devan lakay li te touye. Li te touye devan lakay li, kounye a li di m konsa, e èske m kapab tou al konn kay la. Ou konnen nou konn m konn renmen wè atis la lè m wè atis la ap jwe m konn santi m kontan. Kounya a la pandan l mande m pou m al lakay li a mwen m fè l kredi. M pa san ezite epi m leve m al lakay li vre. Oh oh! Ou al wè moun nan ap bagay ou konnen se moun serye epi vagabon wi. Se vagabon misye ye wi. Humm. Sak pase kòman kòman. Lè m rive kay atis m poko rive atis di m konsa men kabann moute kabann vin kouche. Oh. Menm chèz li pa ofri m mande si m ap chita nan paske li di m moute kabann nan vin kouche. Oh kòman moute kabann menm. Wi bagay vagabon si moun nan te moun de byen li te ye lè w wè moun nan ap bagay tout moun dèyè l la epi se vagabon vagabon lè w wè l ap met plezi e vagabon. Lè li mande w pou al lakay li, ou rive lakay li avè l, Li rantre w nan chanm ni, men manmi w al nan chanm moun nan tou. Kay sa pa gen salon pa gen anyen. Non enben e la li di m li di m vini. Ou konnen m te deja la pa gen asòti la m te gentan mwen m pa t panse si se vagabon l te ye. Ou pa konprann? Kounye a m te reziyen m te gentan al konn kay la. M pa gade e lè m rive lè l ap di m moute kabann. Kounya kounya li pa li pa fè w anyen ki dwòl? Oh lap avanse sou mwen poul bonm li sòti poul poul mete men sou mwen bon se pa kouri m kouri m te ka atis la tap met men sou mwen wi e ou konnen atis la gwo nèg si ta met men sou mwen Bondye ki fè ki fè mesye sa pa men m te gentan andedan ou konnen tout sa ka fèt si Bondye li menm pat kanpe kòm e mwen te deja pèdi dwa m pat gen dwa antre lèm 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 vin pran sans bagay la Lè e granmoun ou ye, ou pa paske ou tande se atis atis pou al kouri, pou al kouri pou al fè moun kredi pou al lakay moun, se mwen ki antò wi. Sa vle di atis la pa antò non nan sans sa. Li pa antò. M ta pral di w sa wi manmi, paske bagay yo fòk nou fè yo avèk kontwòl tou. Wi, wi. Paske yon gon bagay nou pa reflechi avèk yo. Sa vle di, rete kounya la pou ap gade moun nan sou telefòn, moun nan ap fè yon bagay, sa yo pa fòseman defini moun nan an reyalite. Paske sa yon moun fè ka defini sa l ye, se konsa tou l ka pa defini sa l ye. Sa pral depan de nan ki kondisyon l ap fè l, poukisa l ap fè l. Pa egzanp, ann pale de chantè. Yon chantè oubyen yon aktè. Chantè a li menm, l ap fè mizik. Si li wè se tèl mizik pou l fè pou l mache, pou moun konnen l, li fè l. Li fè l pou moun konnen l, pou l fè kòb. Men sa ka rive, mesaj l ap fè pase nan mizik yo, se pa moun sa li an reyalite. Gen rapè oubyen gen atis ou wè, k ap di vye bagay, k ap chante kòmsi, e m renmen fanm, m gen lajan, m gen machin, oubyen m ka goumen, m ka fè se. Pafwa moun nan konn pa sa vre. Men li reflechi, li wè se sa pou l fè pou l fè kòb, li fè l. Kounye a w gen dwa al wè yon atis ou di kèt, atis sa toujou ap pale, ok kòman l ap trete fanm byen, ok l son moun ki pa. Ok ou pran l pou bon moun. Poutan, poutan, lè w kwaze avèk moun sa, ou chita avè l, aksyon l pa montre an reyalite li se moun li konn ap preche, moun li konn ap vann nan pwodui l yo. Sa vle di fòk nou fè pridan. Renmen yon atis pa vle di pou rive nan yon andwa kòmsi kote ke ou deja se granmoun, ou gen moun pa w, ou gen vi w, ou gen fwaye w. Wi, m wè m antò, pitit mwen. Ou konprann? Wi, pitit mwen, m wè m antò, m antò. M pa t gen dwa fè sa. Paske lè w e granmoun ou ye, ou fèt pou aji tankou granmoun. Ok. Sa vle di, nenpòt sa, si Bondye te bay mesye a pouvwa, Atis la, si l te ba l pouvwa, nenpòt sa l te fè m, se mwen ki t ap akoz. Se sa. Se sa, fò nou mezire bagay yo. Moun nan ap fè yon travay, ou renmen l, ou respekte travay l ap fè a, ou rete nan li. Men ou menm tou, ou jere tèt ou paske ou de, se pa lefètke nou tande atis, atis epi wee nou kouri pot tèt nou. Non, m pa bay atis la tò nan sans sa, se mwen k an tò. Ou konprann e mwen t koupab la. Sa vle di nenpòt sa l te fè m nan, e te pou m asepte l kòmsi e M pa fin di w koupab nèt non, ou konn poutèt kisa? Paske atis lan bezwen konnen tou l se yon pèsonaj piblik. Sa vle di gen de imaj ou pa vann yo. Ou konn poutèt kisa? Paske lè w deja ap travay pou yon popilasyon, pou yon kominote, gen bagay ou pa fè. Paske ou menm tou kounye a la k al rive al lakay li a, se yon konfyans ou fè l. Sa vle di li menm kounye a la menm, li pa t oblije aji konsa. Paske li vin parèt li pa bay valè a sa l ap fè yo. Anben, e pa tout moun ou fè konfyans pou moun nan li menm menm. Ou menm ou fè l konfyans epi moun nan li menm vrèman sa w panse de moun nan li genlè pa sa l te ye. Ebyen nan sans sa a wi. Antouka, nou kontan, nou kontan manmi li pa fè w anyen ki dwòl ou vini men si sa te pi grav, nou t ap rele misye nan lajistis paske sa yo pa fèt. Se montre l montre li pa respekte moun li ye a, li pa respekte travay l ap fè a. Ou konprann? Se vyòl li ye. Se vyòl li ye. Men nou di Bondye mèsi sa pa t rive pi lwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non manmi, so al repoze w. M panse ke jan de bagay sa yo, yo pa bon, yo pa bon pou sosyete nou an. Pandansetan w ap travay ok pou rale moun sou ou, epi kounye a ankò w ap poze yon lòt aksyon kontrè ankò pou w ap retire moun sou ou. Ebyen dakò pitit mwen, dakò. Ok, chaje. Videyo sa pa fèt nan lide pou bay rezon ak tò, men pito, yon savon reyalite pou lave aksyon nou, pou konsyans nou ka rete pwòp. Lè sa a, n ap gen yon diyite ki san tach e ki santi bon. Lè ou se yon selebrite, ou se yon moun ki gen yon pouvwa sou yon popilasyon. Aksyon w ka sove vi, Se konsa tou li ka detwi yon sistèm. Itilize pouvwa w mal sou yon moun oubyen yon kominote p ap fè w pi gran ni pi respekte ke jan w te ye avan an. Pe enpòt branch ou, konnen move aksyon w ka sal sistèm nan e menm koz lòt tandans pa bay valè ak moun ki nan menm domèn avè w. Nou menm tou fanatik, ann rete nan kad nou. Renmen yon selebrite pa vle di pou n pèdi kontwòl tèt nou, pou n fè sa n pa ta dwe fè. Nou chak gen yon stati pou n defann. Apresyasyon pa dwe fè n aji kou yon obsede seksyèl, men pito, reflechi pou n fè sa ki lesansyèl. Se te Otantik, tèt libreri bouch diksyonè a, yon mesaj de Bravo Haïti Official. Baw!